Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen ou gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, sa w panse w merite kòm santans? Oubyen dòt apre Jenèv petèt enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson ki te pase avè m, e nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Robert? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, li vin wè w? Di, di pale. Depi jou yo te fin lage la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, o, sa fè yo konn di konsa lè yo tiye moun. M santi moun nan kè, chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, tèl, tèl, tèl bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w Kap Ayisyen? Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Sa bon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Bon, premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn ki konfòtab li te nan men l. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini. La dernière question. Gen youn ki te Okap. Par une femme, la toute dernière question. Okap poukisa? Parce que c'est fini. Non men gen youn ki te Okap fò l di poukisa. E ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si ta gon dènye mo w ta di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an Si ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemonn antye padon. E mo pou m ta esplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemonn antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, m konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gon dènye mo, fò m ta di paran Edwin Sincère e fò l ta la pou l ta di laverite devan tout moun. Obed ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m nan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, liquide shampoo, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m pa t aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ke rele Randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto pou nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la. Epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, mande kot pyès nou. Malerezman, yo pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou nou t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sot anndan l ki kouri, yo pa fè bri. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w kesyon. Fon ti bak please. Bak ale. M ap poze w kesyon tou. Ok. Talè, talè. Ok, ann ale. Ann ale, guys. Se jis yon presizyon sou non an, paske kòm petèt an di yon lòt non avan, jis pou kapab konprann pozisyon an o nivo televizyon. Ok. M ap reprann pati a egzakteman. DCPJ via bri, swat, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè e 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn yo te dekouvri kadav Edwin Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domerçant e Eval Domerçant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. Pòtpawòl, nan kad dosye sa a, yo ankete sou plizyè polisye ki te Sen Jozèf. Kisa w kapab di nou de sa? Yo di yo riske revoke yo. Kisa w di? Yo di yo menm riske revoke. Kiyès ki di l? Non, rimè k ap pase la. Non, non. DPP reponn kesyon. Fò n mete l. Nan tout lari a. Sa pa la, ki pa la. Dè ke genyen polisye ke yo ta site non oubyen yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt. Efektivman, nou kwè nan kad dosye sa tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je kwa, e ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, mwen pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan yon pwochen konferans o nivo enspeksyon jeneral, pòtpawòl enspeksyon jeneral la ap okouran pou n ap kapab poze kesyon sa a. Mèsi. Men sa m ka di w, mwen konnen gen de plan ki ap elabore, gen travay k ap fèt, paske se menm jan tankou lè w plante yon mayi. Ou pa, si w plante yon mayi jodi an, ou pral manje mayi a apre 3 mwa. Se di se menm jan ensekirite a jan nan fòm li pran, dimansyon ke l pran nan peyi a, sa di se pou tout moun dakò, gen tout yon planifikasyon ki pou fèt, gen travay ki pou fèt pandan y ap planifye a, pandan m ap pale avè w la, 2 lòt moun ki te nan dega ki fèt lè yo te sekestre ti dam nan, e an palan de Evelyne, de elèv sa a ke m te di l ke se yon moun k ap fè filozofi, k ap fè filozofi, sa vle di li te ka vin nenpòt ki bagay anndan peyi a. Sa vle di jodi an, m fenk gen enfòmasyon pandan m ap vin la a, ke 2 nan moun sa yo ki te anndan sal kote sa t ap fèt la, non sèlman yo te pran menaje a deja, jou maten an yo arete yo. Sa vle di se pou m di ke pandan n ap pale sou aksyon yo, mwen kwè ke gen de pwoblèm de kominikasyon ki pou fèt, ki pou pèmèt ke pou yo konn tout sa k ap fèt. Dezyèmman, fòk lapolis lan, jan w di lan, li pwoaktif, men li pa reyaktif. Se pa on, jan w sot di l la, on nèg ki kanpe nan on zòn, k ap fè kidnaping, k ap fè lalwa, pa gen zòn nan peyi a o mèt kare ki gen dwa on zòn de non dwa. Men se pa reyalite a. Pou n fèmen paj sa a, prezidan, èske jodi a si lapolis vle arete Ti Lapli, vle arete Barbecue, vle arete nenpòt ki chèf gang, li genyen libète pou l fè l, yo pa jwi de ankenn pwoteksyon de la part des autorités? Ou konn kesyon sa kiyès m ta fè w poze l? Normil Rameau. Sa vle di se pou misye gen kouraj pou l vin pale ak pèp la tou. Paske ban m di w, lè yon moun pran yon djòb nan men yon prezidan, se endirèkteman ou pran l nan men pèp la. Sa vle di mwen menm m al devan yon pèp m fè yon kanpay, pa vre? Pèp la li vote m, mentnan m siyen m mete yon moun nan pozisyon. Sa vle di kesyon sa w poze a, sa vle di se pou misye vin reponn li e se pou misye di nenpòt ki moun, y compris le président de la République, ki konn anpeche l oubyen di l nan egzèsis fonksyon l nan travay li ke l gen travay ke l pa gen dwa fè. E m panse ke kesyon sa a li ta bon demen maten nan emisyon w, menm se pa telefòn pou poze l, pou gen moun, m di w sa, Normil Rameau ki chèf polis lan, ou gen dwa poze l a premye minis lan ki se chèf CSPN nan, poze l a minis jistis lan ki se chèf dirèk Rameau, poze l a sekretè deta sekirite piblik la, pou konnen prezidan repiblik la, oubyen si gen yon moun nan palè nasyonal ki konn pran chans pou fè sa, pou piblikman pou yo di kiyès yo ye. Paske jodi an, ban m di w, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Abse al pete se pou nou peze l. Twòp ipokrizi anndan peyi. N ap rete sou.